M gen moun mwen, timoun yo Gwadloup, m gen anpe Senmaten, m gen moun tout kote m ap voye kòb ba yo, anben m nan vòlè. Ou se yon jèn gason, ou pap aprann yon metye, ou pap chèche yon travay pou fè, gon entènèt la, tout jèn gason ap tapote, m konnen bagay yo. Ou genlè panse sèlman ou menm nan Sendomeng nan ki gen pwoblèm. Gon pakèt jèn gason sou entènèt lan la, bagay yo pa bon pou yo. Si yo ta jwenn yon moun peye kay la pou yo sèlman epi yap tapote pou yo manje sèlman yo tap santi yo alèz. Wè m te di map bloke w talè a m pat e pale m tap pale met la, baz. Ou wè sak rele fini an? M fini avè w paske mwen menm avè w nou pa ka zanmi, nou pa ka pale. Wap bat pou blaze m, pou desann mwen sou entènèt on fason ke m pa fè pou ou. E byen w twò byen. Nou konn depi kilè m de alèz misye, men kijan. M fenk voye 300 dola, m chonje. Epi menm kote a, yo rele m, yo ban m yon lòt bil ankò. M di kèt, genlè m voye twòp ba yo. Kounye a m bat, m pa tèlman voye, m voye kantite m konnen y ap bezwen an. Oubyen m di m voye sa pou tan bagay, m voye sa pou tèl bagay, m voye sa pou tèl bagay. Gen de fwa m voye kòb bay misye, m pa di madan misye. Lontan, m te konn voye kòb yo bay madan misye, m wè yo toujou ap fè diskisyon, yo toujou nan tching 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 tching, gen de fwa m voye kòb la bay misye men m di m pa di madanm ni, paske se li menm ki frè m. M te tèlman byen a madanm ni, m alèz a madanm ni kankou kòkòt a figawo, tout lasent jounen m nan telefòn avè l, m wè gon respè k pa bay, yo pa ka ap goumen. Pou yap relem nan telefòn, men sak pase, yap banm strès, m di non m pran 2 pa distans mwen paske yo pa gen respè pou mwen ki fè tout lasent jounen yap goumen. Yo te ka jere ti vi yo a 2, madanm ou ap travay, m bay madanm ou travay, se mwen k fè yo pran madanm ou nan yon travay, jis pou bagay yo ka amelyore.